kanpe goumen l ye. Boulos pa ka kouri. Ou poko pran twazyèm vwa, ou poko pran katriyèm vwa pou w ap kouri. Boulos tonbe kouri sanl poko pran katriyèm vwa. Se lè n pran katriyèm vwa a, vitès k ap rantre a pou n te wè longè kouri w, Boulos. Se ou k te di, ou patisipe, ou met tout fòs ou deyò, ou te di, ou pa, Boulos pa janm kouri. Boulos pa kouri. Boulos pa mawon. Boulos se kanpe goumen l ye. Boulos ou gen kòb, ou gen zam, ou genyen tout mwayen nan men w. Pa kouri pou nou menm ki pa gen anyen ditou. Ou te di kanpe goumen, ann kanpe goumen Boulos. Ou te ka met mwayen w deyò. Ou al chèche Dimitri, ou pran Dimitri Vorbe, ou pran sesi, ou pran sela, ou met avè w. Nou te di n ap touye Jovenel, nou touye Jovenel, e mwen m te di nou, kraze boutèy la se youn, ranmase zenglen an se de. Jodi a Boulos pa kouri. Boulos, m ta dwe ap di w malad. Boulos, an verite, di w poko malad non, Boulos. Boulos, m ta dwe ap plenyen Boulos. Boulos, ou pa gen pou plenyen Boulos. Apre tout rankont prezidan Jovenel fè avè w, li sansiblize w, li pale, li di nou pa ka kite grenn sa gaspiye, K Plim envesti nan ou, fè tout sa w ye a. Jodi a ou pa wont w al kanpe bò, w al kanpe André Michel, w al kanpe bò Reginald Boulos, Dimitri Vorbe pou goumen kont Jovenel Moïse ki sanble avè w. Jovenel Moïse, ou te ka gen dezakò a Jovenel Moïse, men ou pa gen diferans ant ou menm Jovenel Moïse. Jodi a nou aksepte nou pran lajan, nou touye Jovenel, epi kounye a n ap kouri. N ap di yo wi, akò 11 septanm. PHTK se ou ki ekri akò 11 septanm. Èske nou tout te konnen akò 11 septanm nan se Liné Baltazar ki te redije akò 11 septanm nan? Epi André Michel, SDP pral pran kòm chwal batay pou yo di yo, ebyen jodi a men kote yo mennen nou. Ebyen nou menm pèp ayisyen k ap soufri nan nanm nou, k ap soufri nan san nou, nan kò nou, nan tèt nou. Yo fè pitit nou pa ka al lekòl. On pakèt moun ki te gen maladi, ki te gen maladi dyaliz, ki te pou dwe vin fè dyaliz, tout moun sa yo t mouri Kafou, se paske yo pa ka travèse Matisan. Tout moun sa yo ki te malad Kwadèboukè, yo pa ka travèse nan santrevil. Tout moun sa yo ki te malad, lekòl kraze, komès kraze, machann madan sara ajenou, tout klas mwayèn ki prete ti kòb pou fè biznis, ki gen ponya pran lajan ponya labank, sa pa di nèg yo anyen, paske se tèt yo yo wè, se tèt yo yo te wè. Jodi a m tande Boulos ap kouri, w ap kouri kote w prale? Boulos kanpe pou batay tande frè m, afè kesyon w ap mawon politik kanpe w goumen tande. Bon ou gen nèg avè w, ou gen cha de gè k kanpe devan biznis ou, ou gen blan avè w, epi kounye a w ap di w ou pa nan twazyèm vwa, epi w tann pou w travèse katriyèm vwa a salòp. Epi w tann katriyèm vwa a Boulos. Se pa Jovenel Moïse nou asasine? Se pa Jovenel Moïse nou manje? E pa jodi a ou fè pitit mwen pa ka al lekòl? E pa jodi a ou fèmen inivèsite? A pa jodi a ou fèmen lopital? A pa jodi a ou fèmen tout sa k genyen? Epi ou menm, ou pa gen pwoblèm nan ONA, w ap pran 5 milyon. Ou pa gen pwoblèm nan OFATMA, ou met direktè, w ap ranmase. Epi pèp la ap jemi. Ebyen, mesye dam, laprès pale, près ekri, près televize. Yon konba ret yon konba, se sa nèg yo te di. Nou menm, nou p ap fè bak. Dayè, nou pa manje nan men yo, nou pa bwè lakay yo, nou pa al nan fèt yo, nou pa al nan maryaj yo. Nou gon sèl kote pou n kwaze avèk nèg yo, se nan batay sou beton an, pou n chanje kondisyon lavi moun ki pi mal yo. Mezanmi, m ap di nou, moun, gen de moun k ap mouri, moun ki pa abitye mande yo mouri y ap mouri. Moun ki pa ka vòlè yo, ki gen ògèy yo, se mouri y ap mouri. Jodi a mwen fini pou m mande nèg ki gen zam yo, lanmò 100 jou, nèg Gran Ravin, nèg ki regwoupe nan Jenèf Alye Fanmi, nèg ki bay tèt li je gèp, wi je myèl, je pèp, je salopri, je tenten. Nou rive nan yon moman pou nou pran yon priz de konsyans. Pou nou rann kont ke nou fini a peyi a. Nèg Belè yo, nèg Dèlma 2, Dèlma 4, nèg yo rele krache dife. Jodi a nou, nou menm pou kont pa nou. Mande pil moun sa yo ki te devan Bèlè, ki te devan katedral Pòtoprens, ki te nan ri Bònfwa, ki te nan ri dè Kazèn, ki te nan ri dè Mirak, ki t ap chèche lavi pou pitit yo. Se la yo te voye pitit yo lekòl, se la yo te peye inivèsite pitit yo, se la si yo gen pitit yo ki malad pou yo voye lopital. Poze tèt nou kesyon, kisa moun sa yo devni jodi a? M vle pale avèk nou. Èske nou dakò pou nou bay moun sa yo yon chans pou yo kapab kontinye viv, Paske moun ki nan pouvwa la yo, pa gen anyen pou wè a lavi moun, pa gen anyen pou wè a grangou, pa gen anyen pou wè a chomaj, pa gen anyen pou wè a blakawout. Se de konze, se de asasen ke yo lage nan kòlèt nou pou fini avèk nou. Pa jwe jwèt nèg yo, pa kite yo itilize nou ankò kont majorite popilasyon an. Ebyen, nou envite nou tout, tout fanm ak gason, vandredi 5 out, anba limyè lalin, pou nou kontinye mande, pou nou kontinye di non. Non a fason yo asasinen enspektè polis Lalo, anndan legliz, nèg yo antre yo al pran l, yo koupe 2 ponyèt li. Jodi a nou tande, nou wè apre tout, nou wè kantite jou k pase, nou pa tande okenn.